Gen lekòl toujou, sa se yon elèv k ap bat bèt li, k ap kraze bèt li. Ay nou k ap bat bèt nou. Ok. Pou sa w ap etidye la menm? Pou egzamen menm. Pou egzamen, sa pou ki kòman egzamen an? A n ap etidye pou egzamen epi pou lavi tou, ou konprann sa m di w non? Bon lekòl fini w ap etidye? Non lekòl, lekòl pa fini, lekòl fini pou sa k pa gen espwa yo. Bon Ayiti pral boule w ap etidye? Ayiti pral boule a sa k di w sa? A wi, ou pa bezwen etidye monchè. A monchè. Ou di Ayiti pral boule men sa k di w se Ayiti m ap rete mwen menm. An ou p ap rete Ayiti? M ka Ayiti, Ayiti boule m pa boule mwen menm. Ki tenten misye ap pale la menm? Ou pa konnen m imòtèl menn. Kòman w imòtèl la? Kisa w ap fè pou rive? Men non, se sa k rele filozofi a menn. Ah, ok, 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 ok menn. E sa w ap etidye la menn? Hein, m ap etidye edikasyon. Kijan edikasyon an? Edikasyon a la sitwayènte. Oh, pandan w di sa menn, twouve yon mesaj pou pèp la menn. Hein, m ap di pèp lan, yo kapab pran kouraj, m ap di pèp lan tou, si yo renmen sòl yo a, yo kapab pwoteje l. M ap di pèp lan tou, nan moman sa a, se moman pou yo reflechi pi byen an. Paske nan moman kote gen difikilte, se lè w kapab fè yon bagay pou soti tèt ou nan sa w ye a. Anben, on love wi papa. Bèl mesaj wi papa. Yes.